Kote nèg yo menn? Nèg yo ta pa vin nan baz jodi a la? Mesye, nèg yo genlè ap kite m pou kont mwen menn. E se tan, ban m bay, m rele yon fanm la menn. Kèt, mesye! M pa janm konn bagay ankò anyen menn. Alo? Yè la cheri. Se pa, yè. Oh, kolòn. Adye la. M panse w te kite m pou kont mwen wi. Oh, se pa de bagay nan lari a menn. Si w pou mwen, m pa ka jwenn anyen menn, sa k pase menm? Bon, e sou kous la m poze la, bon m di, bon e la m vini la menm pou m wè si m te ka fon Hay, toutoutoutoutoutou. M sove, m sove, nèg yo vini. Ah, wè, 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 nou ye. Nou nan baz, nou pa. M panse m te kite m pou kont mwen, mesye. Kòmsi, wè si gon gwo vant la, t ap bwote m wi. Aye, kèt ka pa sosyal la? Pa gen kòb san, kòb san. M ta pran sosyal la nan nen chen la, bòs. E mwen mete w sou tè menm. Yo, se dènye jou pou w vin nan baz la la, wi menn. Wè mwen, m vin la, mesye. M pa konn ap vin la ankò, m pa se, imajine mwen menm kòb kliyan m pa genyen, mesye. Aben, E nou k papa w, e nou k manman w, e nou k mete w sou tè a. Aben, men sa n ap fè. Aben, ok. Lè w gen 5 goud, ou gen 10 goud, n ap fè yon kote, n ap kenbe yo, n ap mete yo yon kote la, lè se konsa, n ap N ap plante yo, n ap plante yo pou yo fè pi plis, n ap plante yo. N ap plante yo, wi. Misye pran yo, e pa vre? Mesye, apati de jodi menm. Mesye, fò m chanje di nou, m pa nan konplèks, nou rete la, n ap fè m pèdi tan. Lè nou vini, m pa gon goud nan pòch, nou tout san goud. Ah, mwen pa kòmanse ba nou, ba nou. Aben, aben, ou va chanje, ou va chanje pou kont ou, nan sa y ap ap depoze la. Sa w wè, frè? Sa w wè, frè? Ale. Si w ka chanje, chanje. Mwen ta di bagay pou Bernard la, mwen ta di bagay la. Ou va chache bagay. Ou va fè nenpòt bagay, sa va fè nenpòt bagay la. Paske m fini. Ou pral vann gaz? M nan inivèsite, mesye, m p ap fè nenpòt bagay mwen menm. Sa, ou menm, ou menm. Ou va fè ti bagay. Lè m fini avèk Un moun nan dlo yo, w ap fè bagay. Bon, mache pou nenpòt ki ap voye sèche. Wè, mwen menm k ap pale avè w la. Voye sèche. Wè, mwen k ap pale avè w la la. Yo, mwen menm, frè. Gade, pou si y ap kraze ba nou pou la, bay, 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 manman sot bò, papa sot bò, epi y ap voye chèche mwen, chak jou y ap voye bagay pou mwen menm pou m manje. E jodi a pa yon moun pou mwen menm. Misye ap vin ap vin kraze baz la, nan inivèsite monchè. M pral met bò devan menm. Sove menm. Sove menm. Nou ka pran avyon al viv nan paradi, papa. M pa pral fè nenpòt bagay menm. Yo, frè, mwen menm, paske m pa ba w manti, wè m sou kous la la, m ap tann la, paske m gon nèg mwen la. M konnen yo pa ka pa rele misye nan gouvènman sa a kanmenm! Ede misye bagay frè m anlè deja. Pi fò, sove kenbe l vire, cheke ki tèt, kenbe l, on bagay konsa l ye. Ah non, ou deja la cheri, ou konnen bagay la cheri, ki sa pou n ap vire. Kite misye, kite misye a chanje vi w, a chanje vi w. Si w vle! Wè mwen mesye. Si w vle a chanje vi w. Wè m gon manmi. Oh non, wè. Bèl bagay! Bon bagay nèt, wè l ban m kay, telefòn, tout bagay, pa gen anyen ki sou kont mwen non mesye. Wi, wi mesye. Alò ou menm, ou panse m ta al pou m al travay al fè yon bagay raz mesye. M rete lakay mwen m ap fè kòb, pil frèt mwen devan m, play mwen devan m, tout bagay mesye. Ok, misye di pawòl anpil la fini, ann tande misye. Nou chak nou gen moun k ap fè pou nou. Genyen k ap tann gouvènman, gouvènman sa ki pa moute. Sa vle di nou ta Nou chak ap rete moun. Mwen menm mesye mwen menm pa nan baz jodi a. Kèt misye pran la! Kèt misye pran la! Al vann dlo! Al vann pwazon rat! Ou pral vann konprime? Ey, e pa yon rat yo pou vann pou pa vann sou entènèt la. Kite misye ale! Frè, mwen menm pa ba nou manti mesye, li gen pou l bon. Mwen menm mwen pa ba manti. Li gen pou l bon frè. Ou konnen men nou fòm fè jwe dat nèg ki lage sa nan kache nou pou anivèsè monchè. Yeah. Mesye, m pa yon moun nan kay la mesye men m ap bay Abe ok mesye. Abe ok mesye. Lage. Yes. Lage. Mwen m ap retire tèt mwen. M te di l m ap bare plas la pou li. M ap tann li gad tout gad li pa ka vini. M te di l sa wi. Dlo cho a, m gen kouran madanm. E pa mwen te di l bay kouran 24 è. Epi si w pa gen kouran, w pa ka al Matisan? Matisan, ban m kòb mwen. Wi, bon yo bezwen w Matisan, yo y ap chache menm wi. Ou tankou yon ti gwo. E ou fèk sot nan mòn? Vòlèz. Gade eta l, ou pa mouri. Matisan, achte yon ti dlo la m bwè. Gad yon peyi mesye, tout dat nou chita la, machin sa poko janm plen men. M bezwen ale la men. Dlo jele, dlo jele byen glase, dlo jele. Tipex pa bay anyen non menn. Se ou ki ta fè kòb la. Dlo jele. Dlo. Dlo jele mesye. Pou konbyen kòb? Pou konbyen kòb dlo? Dlo fre a la, m pa sa di la? Konbyen pou ti dlo la? Pa e 3 m sa pran mwen. Oh, 3 dlo, kounye a ou konn bagay yo chè. Oh, e mwen 4 dlo li ye. Ki bagay 4 dlo sa mesye sa ap di m la? Oh, an men, kòman fè e 3 dlo ban mwen? Sa mesye ap di m la? Non, non, mesye, ou konn bagay yo chè. An men bagay yo pa janm desann. Patwon, jan lavi sa di la, ou pa ka bwè tout dlo sa pou kò w non. Paske lavi a twò di. Paske mwen, bagay yo pa bon pou tout moun non. Mèsi patwon. Paske lavi a di anpil. Pa gen pwoblèm. 3 dlo pou ti bout de peyi a, mwen m pa gen pwoblèm. Ah, e tout sa bagay yo ye. Alo. Yes. Yo, depi mwen wè mal yon jèn menn. Ah, se desmete, se tout moun se toutoutoutou. Ay, m pa ka konprann, gen moun k ap tradui, m pa ka konprann anyen menn. Yo, sa w konnen k pase menn? Sentespri mande pou tout jèn gason ki nan sal la, pou met, pou yo vini, pou yo met ajenou, pou l ba yo kadna. Kadna pou kisa menn? Kadna pou pa al nan fònikasyon. E mwen, m gen madanm, m gen madanm. M gen mennaj, m gen lòt ti grenn akote. E ou konnen, e timoun 2000 mwen ye, tann mwen fin pale. Ou konnen e timoun 2000 mwen ye, e pa vre? Si ou gen sa atè a, èske ou ka pran nan yon sèl dwèt? Non. E tout men an, sa vle di yon sèl grenn pa ase, m pa alèz nan la, se pou sa, èske ou konprann sa m vle di la? Tande, pandan n ap pale de bagay sa yo, wè nou nan kad ti kite priyè nou. Kot nèg yo? Pa kwè ti bibi. Ah, m pa wè nèg yo menm non, ti bibi menm gen yon semèn li menm pa wè misye. E sa misye ap fè nan lari? Ah, m pa konnen. Gen dwa tout polis kenbe l, kòm misye, ah, m pa konnen. Oh, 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 mesye. Oh, woy! Papa. Sa la. Sa la menm. Tout tan mwen ka vini tann nou, jodi a nou vini tann nou. Sa la menm. Papa. An palan de sa, an palan de sa mesye, kote ti bòlè fòkè a, e ba, se pa ba, Ti bibi, rele misye. w ap fè moun, yo pale moun mal wi. Sa pa bon, sa ta di m bo gason, pa regle anyen pou mwen. Li pa regle anyen pou ou. M ap pèdi tan, konplèks. Sa pa di m bo gason, sa regle mwen, pa regle anyen. Oh, papa letènèl. Ti Bibi, a ou fè m wont monchè. Sa m ap di w la, sa ou fè m wont. Oh! Sa m di w la genyen. Petèt peye m pa t ap kwè non. Li pa detone non. Ou menm. Sa n gen kòm la kounye a? Kòm kraze nou. Fè nou konn kanpe la ansanm, n ap batay kounya la w ap fè E pa moun ki vann dlo a? Wè, moun ki vann dlo a, men, imajine nou konn kanpe n ap batay. M gon pakèt la ansanm avè nou. M gon pakèt la ansanm avè nou. Grangou ap touye m. Menm dlo m pa ka bwè. Wè kounya, m al vann dlo a la, miyò pase nou. Mwen m ka okipe nou tout. Manti monchè, manti monchè, manti. Tonbe djab, tonbe baka. Manti monchè. Ah, e fini. Ah, se manti mwen kounya.